Bonjou, bonswa. Se twoup Denson, Maestro Peterson Vibe ki antre lakay ou jodi a. Jan nou konnen l deja, twoup Denson, Maestro Peterson Vibe toujou la pou l pote tout nouvo feyiton pou nou, tout nouvo videyo, tout aktyalite nan moman yo pou nou. Ebyen, jan nou ka wè l deja, twoup Denson antre lakay ou jodi a avèk Dil pou Dil. E jan nou wè l deja, Malbougra anpami Pè Kolo. N ap fè w konnen ou menm ki fèk antre sou chanèl la, nou di w byenveni. E pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Se youn nan fason ke w ap ka ede nou avanse. Ebyen nou prale pou n ale pi lwen nan feyiton sa k ap mennen nan moman la. N ap fè w konnen Ti Brat sa li menm se pa de mizè Ti Brat dyaman sa ap pase. Gen anpil moun ki jwenn ti brat la men yo pa konnen kisa ki anndan ti brat la. Yo pa janm gen yon lide pou ki ta di yo ouvri ti brat la. Men jan n ap wè l la, gen de timoun ki jwenn ti brat la, ebyen Malpougra avèk anpami yo menm yo gentan jwenn, yo wè ti brat la, yo pral pran l, pandan yo pral pran l, Pè Kolo gentan wè nèg yo. Pè Kolo gentan wè nèg yo e Pè Kolo gentan fè kout fil avèk gran bòs la pou l di ki aksyon nèg yo ap mennen avèk ti brat la. An nou swiv kòman sa te ye, se twoup Dèsonn jan nou konnen l deja. Baw! Ban mwen l non. Non, m pa t ka ba ou l. Ah bon e zanmi m ou ye, ann chita la pou nou gade. Li sanble avèk bwat ki konn gen bagay pou zong yo wi. Se pa li non. Sa k ladan l? M pa konnen. Bon ou pa konn sa k ladan l epi w pran l, kote w jwenn li? Ban m eksplike w pitit. Avanyè, wè lè m te di w, wè lè m te di w pou w te al nan dlo avè m nan, ou pa t vle ale. Avanyè, pandan mwen pral nan dlo a konsa, mwen wè de moun fou. Nya, mwen wè de moun fou pandan m ap pase bò ravin nan. Mwen wè toulède kouche, nya mwen pran ti, m te wè ti bwat la bò kote yo, mwen retounen, nya mwen pran ti bwat la, nya mwen ale, kounya la sa fè 2 jou ti bwat la nan men m. Woy, m pa bezwen l. Bagay moun fou. Moun fou ye, w ap ranmase bagay moun fou a. Kilès ki te moun fou? Dayè, li te moun serye, li pa t moun fou. M toujou di m pa ranmase bagay atè, m pa bezwen bagay sa. Zafè dala. M mèt rich avè l. Ou pa wè Big Antwàn pou mwen, Pè Kolo? Ah! Monchè Ti Lili, m te wè Big Antwàn. M te wè l t ap pase. Big Antwàn, m bezwen. Ki pwoblèm ou gen avè l? Hey! Ou pa konn bagay sa, Pè Kolo? Gade. M rankontre a mouche a, mouche a pèdi mwen. Poup! Lè l fin pèdi m, li ofri m maryaj. Kounye a m tande se yon sèten de malpougra li bay fè bag. Bag pa janm ka antre non, Pè Kolo. Malpougra li bay fè bag? E sa Big Antwàn di m wi, Pè Kolo. Ooh mesye kote k gen chèn pa gen kou. Sa w vle di m pa la Pè Kolo? Ban m di w, Big Antwàn ou wè a, ou tande l bay malpougra fè bag. Malpougra l di m li bay fè bag. Nèg sa yo se biznis yo gade. Kouman w di m la? Big Antwàn se pa premye fanm li fè sa non. Te gen yon dam ki rele Joslin anba la. Big Antwàn pèdi l. Big Antwàn wi m di w. Ki pèdi m wi. Ban m ba w koze non. Ti Lili nou te bon lan. Ban m ba w koze. Ou pa konn moun. Ban m koze. Li pèdi Joslin. Li ofri Joslin bag. E maryaj yo ti bagay bagay. Kon jou a rive yo pa wè Big Antwàn. Ou fè m sezi. Li fè tifi Rosemèn nan sa ki rele Dana. Dana. Yo pa konnen si te gen Li fè Dana sa. Li pèdi Dana, li pati. Li fè yon lòt pati. Li pran Joran ankò. Ankò! Big Antwàn wi. Li fè Joran sa. Li pati. M ap sasinen l. La malpougra. Malpougra. Li konn fè bag, li fè bon bag, li konn fè bag. Men, se biznis yo gade. Big Antwàn ap chache moun, depi li rive li bay nou yon monnen, a di se patnè. Sa vle di m pa nan maryaj? A ki moun? A Big Antwàn. M nan wòl an non. Bon, jan w wè m la, m ap chache yon dam. Ou pa fè m mal. M mèble. Dam m ta pral marye a, li te mouri nan 12 janvye. Pandan l mouri nan 12 janvye a, men bag an anndan an, vès an ren anndan an, tout kay an mèble bon si w vle vin gade. Mwen se yon moun tankou w m ap chache yon ti blag, yon ti wotè menm jan. Kote k gen kou pa gen chèn. Se ou. Sa vle di w bezwen yon fanm ou pa ka jwenn. Bon si se pou Big Antoine jwenn mwen, li gaspiye. Wè, wè, wè si se pou mwen, ou mèt antre nan kay la pou mwen. Aa! Tout kou ou mèt antre. An prè. Wè la, m p ap ba w manti. Wè m te di m ka fout 100 fanm. Paske se yon machin m t ap achte pou m kale, pou m kale granmoun an m. M t ap ret san fanm, m pa t ap pran fanm. Men pandansetan m wè w nan nesesite, ou bezwen marye, mwen m te tou bezwen fanm. Nou menm koulè. Pa gen, mesye, Bondye nan syèl la mwen di w mèsi, gade kote w voye Ti Lilin. Big Antwàn, se pou Bondye pete fyèl Big Antwàn. Pè Kolo. Li pa gen dwa fè sa. Sa vle di, Big Antwàn a Malpougra se dil y ap fè. Bon, sa k pou fèt la. Malpougra nan mawon. Tande sa m ap di la. Malpougra nan mawon. Pase Big Antwàn avèk Malpougra. Sa m pral di fanmi m, Pè Kolo? Sa m ap di w la. Se madan vòlè wi yo ta ka rele w. Madan vòlè, se Bondye k voye w pou mwen. Ki wè m merite yon fanm, yo pa ka sal non w. Kounya. Pè Kolo, aswè a, Big Antwàn ap antre nan kay la. Ou pa bezwen al pale a Big Antwàn menm. L ap jwenn avè m. Pa al nan sèk vòlè. Desepsyon sa. Se ou, se ou, e mwen, e mwen pou pran. Pa nan bay Big Antwàn, nèg k ap vòlè bay moun. Ah. Kounye a Pè Kolo, paske m ap esplike w pwoblèm mwen, ou gentan mande m pou ta avè m. Ebyen mwen menm menm m p ap janm sot nan sa m ye a. Pa pito m ta wè m sot nan Big Antwàn epi e nan ou menm m ta tonbe Pè Kolo. Bon, ou pa ban m di w. Se pa vò, se Big Antwàn se yon vòlè li ye, m deja di w sa. M pa vòlè. Ou byen tonbe la. Ou renmen m. Anpil. Pou m ansanm avè w. Anpil. Ou ta dwe gentan antre la, ou mèt antre. Vizite kay ou, kay ou pou ou, fè sa w vle. Pran sa w vle anndan. Pè Kolo. Ou di w renmen m. Ou bèl tou cheve men. Ki pwofesyon w? Bon, pwofesyon mwen, m son, m konn bat kòk. Ou konn bat kòk? M konn koupe bwa. Ou konn, enben, ou konn koupe bwa. Ti kò la vye ranyon sal. Kwè m ta pral avè w. Granmoun ou ye. Ou wè tout figi w plise. M pa pran granmoun. Kwè m ta pral avè w. Ranyon sal. Moun sal. Mèsi bokou, pa gen pwoblèm. Bagay sal. Ou wè m ka pran w? E, wi, pito m ranyon sal. M pa gen tach nan lajistis. M pa yon madan vòlè. Ou se madan vòlò, e. Mwen se tès m t ap fè wi. Pou m wè w ta pa si w ta pa kite dcpj vin mare m la wi e madan vòlò e. Big Antòn se vòlè l ap vòlè ansanm a Malpougra. Ou wè sa w di a pè kolo. M ap fè w peye m sa w di a tande. W ap peye m? M ap fè w peye m sa w di a. Pou madan vòlò ye w ap di m w ap fè m peye. W ap peye m. Kounya m pa rele m w vin kase kay. W ap peye m sa w di a m di w. W ap peye m. Madanm fout ou deyò la. W ap peye m. Fout ou deyò. M pa pran jan de moun sa yo tande. M pa pran jan de moun sa yo. M pa pran granmoun. Ou pa ta ka pran granmoun. M pa pran granmoun. A pa pran Big Antòn ki fin avè w. M pa pran granmoun m tou. Ou pa ka regrete depi w vòlè w mete. Ou pa ta ka pran wi. Depi w vòlè w mete. Depi w vòlè w mete. Depi w vòlè w mete. Chachè. Ouh. Sa bon grenn bò kou la yo fout mwen kout pik. Ou pa ka pot tèt ou konsa wami. Ou wè lè yo t manke touye nou deja. Ou wè nou nan ka. Pa ti pwen tèt ou epi ou wè mwen wami. Ou wè nou mele. Pa pale non. Men chen ap jape wi. Genlè nou menm chen ap jape a. Ak te foure m nan bagay sa. Jezi papa. M te alèz. Ak te foure nou nan ka kochon ka Samson. Kou l ap fè la m pa renmen la menm anba mi. Ann pase la. Woy jezi papa gade kote m pran non seyè woy papa kounya ou mete m nan sa wi. Ou mete w nan sa. Mwen ou mete m nan sa m te nan plante jaden. Te nan plante jaden. Kòb la nan pòch mwen li ta prale li pa ta pral nan pòch ou non. Anba kounya la papi se lè nou vin anba. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye la? Nou byen wi e nou menm? Anben nou la wi. Silvouplè. E bò isi w rete? Wi, yon ti bò m ap chache la m pral fè yon ti bagay pou tcheke. Li ba nou sa. Ou t ap koupe bwa. Bèl ti madanm. Bèl ti madanm. Bèl ti kò. E silvouplè madam, e nou se de vwayajè. Nou t al la nan larechèch yon ti bwat. Silvouplè, je w pa tonbe sou li pou nou? Non, je m pa tonbe sou li non. Men sa t lòt ti bwat la avan sa? Ti bouton, ti bouton, bann ti bouton. E se misye se e ba la le moun ki fè rad yo. M se koutirye. Wi, koutirye. Wi. Ti bwat la te nan men nou, dòmi somèy te pran nou. Epi nou pa wè l, li egare nan men nou. E lavi m ap chache la pou timoun yo, m pa konnen. M pa pè si l nan zòn yo la. Vanse pi devan. Ou konnen timoun isit yo dezòd anpil vre wi. Wi. Si jwenn li, y ap ka pran l. Fon ti avanse pi devan kote w wè timoun nan sa yo lòt bò a. Ok, ok. Ok, wè, wè, bon moun wi. Bon moun. Bon moun. Wi. Bon. Enben ok, sa lè si w te gentan koupe bwa yo, m t ap ede w pote bwa yo. Pote bwa w. Pote bwa w. M ap pote bwa m wi. Ok, mèsi. Dakò madanm, pote bwa w. Ok, ankouraje. Mèsi anpil. Dakò. M wè yo sispèk, moun sa yo gèlè pa bon moun non. Yo pa sanble de bon moun. Kounya la papi, aprè sa. Se ti madanm nan byen pale wi. Wi l byen pale, men si l te konnen. Jina! Ban m ti dwèt ou, ban m ti dwèt ou, ban m ti dwèt ou. Si se pa gras Bondye, si se pa gras Bondye avèk yon gran bòs, tap bandi sa a vin pou tchwe mwen. Wi pitit gason m, antouka, fò ou degaje w voye yon ti lajan pou mwen paske m pa gen dan k rete, tèlman bandi bat mwen pou malpougra avèk anpami. Mwen menm, depi m jwenn nèg sa yo frè m, sa manchèt m ap rache yo wi.